Nan non Èt Siprèm de linivè ki gen tout pouvwa. Kèlkeswa lòt nasyonalite, n ap toujou rete Ayisyen. Soufle lanbi a pou yo. Lyon yo reveye. Kòk la ap chante, li jou pou nou sispann fè joujou. So we learn, unlearn and relearn. Nou pa gen pwoblèm pou nou ajiste may nou, pou nou rekanalize sèvo a pou nou sa n bezwen. Hey, chwazi nou bon lye, frè m. Sak gen la, banm modpas la, rèd wi la, m pat la, parèt koulya, ak djakout mwen chaje, mwen pou veste pòt pou dekole, nan zòn nan. Lakay Fo, chemen antreprenè, solisyon gwo bra. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou pa mwen se lojik. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pwoblèm. Jodi a, jodi vandredi. Jodi a, nou gen de emisyon pou nou fè jodi a. Nou gen premye emisyon nou gen pou nou fè a, se, nou gen pou nou fè yon emisyon, se pa emisyon, nou premye series oubyen tou premye sa k ap soti jodi a. N ap pale de, actually, nou pral pale de yon ti videyo, nou pral fè reyaksyon sou yon dating video n ap fè, so nou pral pale sa k ap fèt jodi a, but anyway. Ann kòmanse a, se sa misye pral gade, patnè w ap gade a la, misye ap pale de kòman sa yo rele dating oubyen frekantasyon an ye lè ou nan zòn Atlanta yo. Nan zòn Atlanta yo, kòman sitiyasyon an ye nan zòn Atlanta yo, se sa misye ap pale, ap eksplike men sa l ap pase nan zòn Atlanta, sa vle di nou pral dekode videyo sa, se gen de moun pou ka konprann sa k ap di a, konprann sa k fèt la, e pou ki rezon sa k fèt la l fèt. So, se videyo sa nou pral dekode pou manifèk ban bon tan yon ti bagay tou piti avan n kòmanse. All right, what's good, y'all? So I want to do a quick story time about my dating experience and also the shortest relationship I've ever been in Atlanta. So Sa ou tande sa misye fèk sot di a. Nou pral detaye videyo sa byen detaye pou ka byen konprann sa ou sot di a. Anvan nou detaye videyo sa, ou ta prale nan yon ti pwogram, ou ta prale nan yon ti date, ou ta prale nan yon ti konferans, oubyen tou kèlkeswa kote ou ta prale pou yon weekend, oubyen tou nan de outfit sa yo, kiyès ladan ou t ap mete? Èske ou t ap mete patnè ki gen blazer sou li a? Oubyen tou èske ou t ap mete patnè ki gen Chelsea boot la, sa patnè ki sa ki rele casual a? Nan de moun sa yo, kiyès ladan yo ou t ap mete si ou ta prale nan yon, like, yon ti pwogram, yon konferans, oubyen whatever kote ou ta prale a? So, nou pral dekode videyo sa byen dekode pou ka konprann sa k di a. Èske misye ki antò? Oubyen tou, èske se fi a ki antò? Oubyen tou, kijan sitiyasyon an tonbe, pou ki rezon sitiyasyon sa la? Se sa, se videyo sa nou pral dekode pou ou. Si w gen chans ou fin gad videyo sa, gen de bagay ki pral fò nan videyo sa, si w ka gen chans, si w gen kouraj ase pou fin gad videyo sa, gen de bagay ki pral fò. Premye bagay ki pral fò la, se, premye bagay ki pral fò la, ou pa, si w gen chans pou ka fin gad videyo sa, ou pa ka di ou pa konnen. Fè bagay, si m te konnen, an a di nou retire sa nan vokabilè w, pa bay vwa, si m te konnen, si m pa, non. Nou pral bay enfòmasyon, ou ka di, ou ka di, se pa konsa l ap pale a. Ou ka di, misye, tenten misye ap pale. Men, ou pa ka itilize, bay si nou te konnen, ou pa ka itilize sa kòm eskiz ankò, paske ou gen tout enfòmasyon an men w, w ap chwazi konnen kisa w vle fè ladan. Sa se premye pati a. Dezyèm bagay, dezyèm leson ou ka pran nan videyo sa, kesyon w pral poze tèt ou, kijan w ka itilize enfòmasyon sa yo pou mete sou pwòp enfòmasyon pa w, pou w ka gen relasyon w ap chache a, oubyen sa, kèlkeswa sa w ap chache a, kèlkeswa relasyon w ap chache a, pou w ka gen yon relasyon, tankou relasyon kote, whatever, relasyon w ap chache a, pou w ka gen yon relasyon ki kote nou nan menm liy, nou nan menm frekans, nou pa menm kote. Sa vle di se yon relasyon kote, like, sa moun yo ap rele soulmate, oubyen sa moun yo ap rele, sa vle di moun sa yo te fèt pou te ansanm. Pou w ka gen yon relasyon konsa. Se chwa w, ou ka fè sa w vle. Pa bliye tou, si w gen kèk biznis ou ta vle mete sou entènèt la, ou ka toujou al tcheke lakayexpo.com, kote Lakay Expo gen yon directory kote ou ka met biznis ou a ki ouvè 24 sou 7, 365 jou, ki ka ba w opòtinite kote ou ka, ki ka ba w opòtinite kote biznis ou a ka liste 24 sou 7, 365 jou. Si ou ka liste biznis ou a ladan. Oubyen tou, si w gen yon website ou ta renmen gen plis exposure nan Google, Yahoo, Bing, DuckDuckGo, oubyen any search engine ou ta renmen gen plis exposure. Nou ka, ou ka ale nan lakayexpo.com-audit, lakayexpo.com-audit, ou ka mete website ou a. Nou ka fè yon step by step video guide, nou ka fè nou voye ba ou ki ka eksplike w kijan ou ka fè pou improve website ou a ki ka ba w plis exposure nan search engine. Oubyen tou sa vle tou, se nou ki ta sipoze fè yon marketing pou ou kote ki ka garanti w nan premye, dezyèm oubyen twazyèm nan search engine nan, nou ka fè li, but fò business ou ap fè kòb. Si business ou p ap fè kòb, li pa nesesè pou kolabore ansanm avèk nou pou n ta ba w sèvis la, paske sèvis la kòmanse, nou bay yon sèvis ki rele exclusive marketing. So nou bay exclusive marketing ki, which is ki ka, exclusive marketing sa se n ap fè marketing avèk whatever nan niche ou ya, se ou sèlman nou ka bay sèvis la nan niche kote oubyen tou nan zòn kote w ap viv la. Nou pa ka bay lòt moun sèvis la ankò. Sèvis nou an kòmanse pou pi piti a 3000 dola pa mwa, se pi sa w p ap fè kòb. Li pa nesesè. Boss niggas only, independent bitches only. Li pa nesesè pou ta kolabore ansanm avèk nou pou nou ta ba w sèvis la. Pa bliye tou n ap chache moun ki gen yon sèvis k ap bay kominote ayisyèn nan, ki ka kreye plis travay nan kominote ayisyèn nan, ki ka kreye plis travay nan kominote ayisyèn nan, ki ka kreye also rezoud de twa pwoblèm nan kominote ayisyèn nan. Mwen se biznis ou a kalifye. Ale nan lakayexpo.com-pro, lakayexpo.com/pro, ou ka ale, ou ka mete enfòmasyon. Nou ap chwazi yon jou mèkredi a, kote nou ka fè yon entèvyou avèk ou, ou ka vin eksplike a kominote a ki jan de sèvis ke w ap bay, ki jan de sèvis ke w ap bay, e ki jan de sèvis w ap bay, ki jan de pwogram oubyen ki jan de pwodui w ap bay kominote a, e kòman nou ka kolabore tou pou nou kreye plis travay nan kominote ayisyèn nan. Si w panse biznis ou a kalifye, ale nan lakayexpo.com/pro, lakayexpo.com/pro, pou nou ka eksplike w di sa ou ka fè pou enpwouve biznis ou a. Ok, ann al gad videyo sa, m ap tradui sa ki sipoze tradui yo, paske nou gen, ou wè, nou gen lyon ak lyòn yo ki ta renmen konprann sa k ap di a. So, nou pral tradui pou yo, nou gen kèk Ayisyen ki nan dèyè a. So, fò n al tradui pou yo pou nou eksplike yo sa k fèt. Alright, ann al gade. All right, what's good, y'all? So I want to do a quick story time about my dating experience and also the shortest relationship I've ever been in, in Atlanta. So, So, pou sa misye fè konnen, misye fè konnen ke li pral pale yon istwa de yon sitiyasyon ki pase nan Atlanta. Misye di se nan date li te ale, e si sa nan, y ap pale frekantasyon, yon frekantasyon ki te piti anpil, ke se sa misye pral eksplike, ki sa pral eksplike. Men pa bliye tou la, lè n ap pale nan sans, nan relasyon santimantal, sa moun yo rele, nan relasyon santimantal, gen 9 a 13 prensip ki gen. Gen 9 a 13 prensip, m ap ba w 5 premye prensip yo. Sa sa moun yo rele basic prensip yo. 5 premye basic prensip. Premye prensip ki gen nan relasyon, fò w konnen kisa w ye nan relasyon. Èske se ou ki lidè a, oubyen se ou ki follower nan relasyon? Sa a fò w konnen. Se ou ki lidè, oubyen èske se ou ki follower nan relasyon? Sa se premye prensip la. Dezyèm prensip la, fò w konnen, èske moun sa, sa di, fò w konnen si èske lidè a, ki èske follower. Fò w sa se premye. Dezyèm bagay, fò w gade èske moun sa ka swiv direksyon. Sa moun yo rele direksyon oubyen procedures, fò w gade si sa la. Twazyèm bagay, fò w gade èske moun sa ka cooperate ansanm avèk ou. Ok? Fò w ka gade èske moun sa ka cooperate ansanm avèk ou. Sa se twazyèm nan. Katriyèm nan, fò w gade èske moun sa ka konsistan avèk whatever, kèlkeswa kowoperasyon, kèlkeswa pwogram ou gen, fò w gade èske moun sa ka konsistan ladan. Ok? Senkyèm nan, fò w gade èske moun sa seksyèlman, èske moun sa renmen w seksyèlman. Yon sèl jan ou ka konnen moun sa renmen w seksyèlman, whatever pwogram ou gen, whatever 5 premye prensip yo, lèske yo respekte 100%, ok, respekte, yo respekte 100%, sa se premye fwa ou kwaze avèk dam nan, premye fwa ou kwaze avèk moun nan, ta sipoze gen yon men sòl ki bay. Pa ta sipoze, non, men premye fwa ou kwaze ansanm avèk li a, gen dwa pa gen yon men sòl ki bay. Men dezyèm fwa ou kwaze ansanm avèk li a, si tout prensip yo respekte, m panse, like, dezyèm fwa ou kwaze avèk li a, ta sipoze gen yon men sòl ki bay. Si pa gen yon premye men sòl ki bay, dezyèm fwa ou kwaze ansanm avèk li a, seksyèlman moun sa pa renmen w. Sa se 5 basic prensip yo. Ok, sa se 5 basic prensip. Se 9 a 13 prensip ki gen. Ann al, ann al. So, the story starts out, you know, I met this young lady on a dating app. So, premye bagay, misye di, istwa kòmanse a, li kwaze avèk fi sa nan yon dating app. Dating app la, se sa moun yo rele Instagram, oubyen tou gen ki rele la, gen plizyè dating app. So, se la sa, gen moun kwaze moun sou dating app, pa menm Facebook gen dating, gen bay dating too. Yo kwaze moun, yo kwaze sou internet. Ann kontinye. You know, we hit it off. She's attractive. And the conversation was good. You know. So, sa vle di, misye kwaze avèk fi a sou internet la. Sa vle di, konvèsasyon an te bon. So, misye di konvèsasyon an te bon, sa vle di, tout bagay t ap byen pase. So, fèk kwaze moun nan sou internet la, epi se la poukisa, èske la, lè misye di li pale avèk la, konbyen pale ki fèt, ann al gade. You know, we talked about a lot of different things. You know, I felt that we had a few things in common. So, misye di ke li menm avèk dam nan, yo pale anpil, li di yo gen ki bagay ki an common. Kote, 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 kote. Yo! Misye di li fèk kwaze ak dam nan, li kòmanse pale, apre sa, yo hit it off. Premye sa gen, premye sa se premye erè misye fè. Paske lè w fè kwaze avèk moun nan sou entènèt, whatever kote moun nan ou kwaze avèk li a, ou ta sipoze bay yon enstriksyon. Enstriksyon sa se sa moun yo rele direksyon. Ou di moun nan, ok, ou kwaze avèk li sou entènèt la, ou di l sou entènèt, ou kòm se kwaze avèk sou dating app. Premye kesyon ou ta sipoze, kilè l ap free, kilè l ap free pou w ta al bwè yon vè oubyen de vè ansanm avèk li. Sa se premye kesyon ki ta sipoze poze. Misye pa poze kesyon sa, di misye ap pale avèk li, pale de kisa, kisa w bezwen aprann de li menm. Ou konprann? Kisa w bezwen aprann? Ou pa, I don't know, n ap gade. So, n ap gade pou nou wè nan 5 prensip m fèk sot bay yo, n ap gade èske misye respekte prensip sa yo. Si misye respekte prensip sa yo, èske misye t ap nan sitiyasyon li a? Premye sa misye ki pa bon nan, premye prensip misye vyole, ou fè kwaze a dam nan, li pa bay pyès direksyon, oubyen tou li pa bay dam nan pyès direksyon oubyen pyès procedures pou l gade èske li ka swiv direksyon nan. And I was like excited, you know, to meet her. So yeah, so we met up and it was our first meetup. I wouldn't even really call it a date, but I was just like, wow, you know, I just loved her energy. So, premye, ok, premye fwa yo kwaze, misye di li pa rele l on date, li pa rele l on date. Pou ki rezon li pa rele l on date? Paske, non, paske premye fwa kwaze avèk li, li ta sipoze yon date. Sa l ta sipoze. Premye fwa kwaze avèk li, li ta sipoze yon date. Si l pa yon date, se paske ou pa konnen, misye pa konn prensip yo. Lòske li pa konn prensip yo, se sa k fè l gen dwa nan sitiyasyon kote l ye a. Lòske ou pa konn prensip yo, ou fè kwaze, ok, si nou kwaze sou entènèt, nou pale sou entènèt, so, lè n kwaze fas a fas, ou ta sipoze kreye yon date ansanm avèk li. Pou kreye yon date ansanm avèk li, pou gade èske nou nan menm frekans, èske nou pa menm kote, èske nou nan menm, èske nou menm, sa moun yo rele, èske nou ka cooperate or not. She's very ambitious, like I said, pretty and all that stuff. So, misye di ka, well, fi a, li vrèman, like, li gen anbisyon, manzèl bèl, bagay sa yo. Sa pa vle di anyen. Paske si moun nan, ok, menm kit li bèl, li gen anbisyon, whatever sa l gen an, men depi moun nan pa respekte prensip yo. Ok, pou egzanp la, moun nan pa respekte, moun nan pa ka swiv direksyon, li pa ka swiv procedures, who cares li bèl? Si moun nan pa ka cooperate, why you care, ki pwoblèm ki gen, li bèl or not? Sa pa gen anyen pou l wè avèk anyen. Si moun nan pa ka konsistan nan whatever sa w genyen an, sa w bezwen fè a, daprè ou menm la, mwen menm la, m pa wè kot bèl li a ye la, bèl avèk elegan, m pa wè l, li pa gen plas li la. But Ate sa, se m ap pale w la, se nèg ki al nan 20% ki anlè yo, ki konprann sa yo vle nan lavi a, ki konprann yon seri de bagay. Ou konprann? But, w ap gade misye, ou just pa, misye plis ka nan 80% yo, pa. Lojik w ap jwe nèg la, papa. Chemen entreprenè. Yo, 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 yo. Yeah, weeks go by, you know, we're getting to know each other. Ah, man. Chemen entreprenè. Lakay Expo, Blog and Business Size. Fè pwogrè a pèfeksyon. Lakay. Boss, so ou pran kenpòt yon semèn, 2 semèn w ap pale avèk li pou gade kisa? Ou pa bay pyès direksyon. Ou pa di pyès anyen, ou pa bay pyès direksyon, ou pa bay pyès procedures pou wè èske moun sa l ap, èske l ap swiv, èske son, oh, sa, misye ap tann, misye ap tann, actually, genlè dam nan se li ki ap lidè a, misye son follower l ap ye, paske se sa l ap tann. Antoulèka, pa jis kounya, misye poko janm vrèman fè yon bagay ki ekstraòdinè. I'm taking her out to different places, you know, different environments, things like that. Why? Shit, bro. Chemen entreprenè. Lakay Expo, Blog and Business Size. Fè pwogrè a pèfeksyon. Ah non, m pa konn si kè m sipoze fè mal pou nou, oubyen tou like, pou m di like, yo, nou pran tout sa, tout sa nou deserve, y ap ba nou sa nou deserve. Èske sa m oblije di? Paske, yo, ti nèg yo fè tankou nèg pa konn anyen nan anyen non, man. Mesye, enfòmasyon yo la. Tout enfòmasyon yo la. M byen kwè nou ka peye pou yo. So, on coaching calls, like, maybe like, ki anba 500 dola. On coaching call. Oubyen tou like, yon seri de videyo ki sou YouTube la, ou te ka gade yo pou aprann yon seri de bagay. Pa bliye la, yo, sa anpil moun pa konprann la, se ke, kèlkeswa moun k ap vin nan ki nan relasyon santimantal avèk ou a, k ap vini la, ki nan relasyon santimantal avèk ou a, Li ka detwi w. Fasil, fasil li ka detwi w. Men si l ka detwi w men. Poukisa w pa aprann pou konnen ki jan de moun ki sipoze vin nan lavi w, aprann prensip, yon seri de prensip pou aprann yo. Pi devan misye wap misye ap la lap vin sou entènèt la, pi devan wap vin sou entènèt la, wap vin la, wap vin plenyen, di ka wè men sa k rive, men sa k rive, men sa k rive. Ou just pa fè sa w sipoze fè yo. Lòske ou pa fè yo, se 5 ti premye prensip yo la. Yo ap gade tout 5 prensip, 5 ti premye prensip basic yo. Misye genlè vyole tout nèt. Ou konprann? Antoulèka. You know, I got her some flowers. Ugh. Lakay Expo, Blog and Business Ayisyen. Fè pwogrè nan pèfeksyon. Yo. Misye, ok, ok. Premye fwa ou kwaze a dam nan, ou di ou pa t rele l date. Dezyèm fwa ou kwaze avèk li, ou di ou vin avèk flè, ou vin avèk flè. Se, nèg yo bon jènjan, bon jènjan nèg yo ye, wi, antoulèka. Bon jènjan w ye. So, dezyèm fwa ou vin avèk flè. Ok? Jis kounye a, misye poko bay pyès direksyon pou l gade èske manzè ka cooperate avèk pwogram ni. Jis kounye a, misye poko janm di anyen. So, jis kounye a, e flè misye ap voye la. Li poko janm di anyen. Antouka, ann kontinye. And everything's, you know, seeming to go good. Kòman tout bagay ale dwat la, man? Misye di, wè, misye di, wè, tout bagay nèt kòmanse ale dwat. Tout bagay nèt pa ka ale tou dwat. Ou pa bay pyès direksyon, ou pa di la, men sa k pou fèt, men sa k pou fèt, pou gade èske moun nan ka cooperate ansanm avèk ou, pou gade èske ou ka cooperate consistent, ou si ou ka consistent cooperation. Kòman ou fè konnen tout bagay nòmal? Ou poko janm di moun nan men kisa l pou fè, men sa ou vle pou l fè. Pou gade èske l ap dakò, èske l p ap dakò. Kòman tout bagay byen mache la? Hey, yo, of course, bagay la byen mache pou dam nan. Paske dam nan ap pran tout sa l gen bezwen yo, sa l bezwen, egzanp la, li bezwen atansyon, misye ba l atansyon, li bezwen emotional support, misye ba l emotional support. M panse like, misye gen dwa depanse yon ti kòb tou. Sa gen dwa posib. Antoulèka, misye poko di anyen. But pou kounya la, dam nan ap byen pase, misye ap mal pase. Antoulèka, ann kontinye. Now, when I probably reached like the seventh date mark, I What? So, ou vle di m la, ou ale nan 7 date ansanm avèk yon fi ou kwaze? 7 wi, boss. Yo. Lakay Expo, Blog and Business Ayisyen. Fè pwogrè nan pèfeksyon. Boss, ou ale nan 7 date ansanm avèk yon fi. Nan 7 date la, jis kounya la, ou poko janm di ki plan w, ou poko janm di ki pwogram ou. Kòman l fè 7? Ah. M pa konnen si pou m di kè m fè mal pou nou oubyen pou m di la, yo, nou deserve tout sa yo ba nou nèt, non, li vo li, li vo l pou yo ba nou. Paske tout enfòmasyon yo la, aprè bese, ou wè. I was kind of like scratching my head a little bit too because she mentioned a couple things, right? She Ok, pou moun, ok, moun ale nan 7 date ansanm avèk ou. Kounya la ou di w ap grate tèt ou, ou grate tèt ou pou kisa? Ou pa t janm bay pyès direksyon, ou pa janm di ki kote ou bay, men sa k pou fèt, men sa k pou fèt, men sa k pou fèt. Ou pa janm di sa. Kounya w ap plenyen, boss. Plenyen pou fè kisa? Kisa w ap plenyen la? Antoulèka, ann kontinye. Mentioned one thing about like grand gestures and stuff like that. No. Nan, ok. Mwen sa k fèt. Kounya la, misye di ke sa, nan tout date la ale ansanm avèk fi a, nan 7 date yo la ale ansanm avèk li, dam nan pale kon bagay ki rele grand gesture. Grand gesture, sa vle di la, AKA, kòmanse bay ti kòb la. AKA, wè. Boss niggas only, independent bitches only. Se sa moun yo rele mande an franse. So, fòm se konsa fè grand gesture, paske, ok, paske dam nan fin pran, li pran emotional support, li pran atansyon, kounya li bezwen, fò misye bay resource tou. Resource AKA sa moun yo rele mande an franse. Boss niggas only, So, se sa dam nan mande kounya misye kounya la. N ap gade kòman bagay yo ap devlope la. Ou konprann, dans tous les cas. Most people that know me, like, I'm a very simple guy. Like, you know, I like romance and stuff like that, but So, misye di ka, anpil moun ki konnen, yo konnen misye se yon nèg ki womantik. Misye womantik. Èske se sa moun yo rele jèn jan? Ou pito èske se sa moun yo rele Jean Robert? Èske se sa moun yo rele gwo kongo sou li a? I don't know. Depan ki sa w rele womantik. Ok? Dans tous les cas, ann kontinye. she just kept making emphasis on like grand gestures and stuff like that. So she's a grand person. Donk, misye di ka, well, since li menm li se yon nèg ki womantik, e dam nan, kon ap di, fò, dam nan ap mande an franse, misye se pa vin konprann sa k ap fèt la, la, sa k ap di a la. Li pa konprann sa, je l pa klere ase pou l wè sa k ap fèt la. Oh, wè. Je l pa klere ase. Damn, son, where'd you find this? Chimen antreprenè, solisyon gwo. Nou twò piti pou n konprann sa k ap fèt la. Je n pa klere ase pou n wè sa k ap pase la. Tout sa k ka wè yo fout tout kout milyon. Tout sa k ka goumen yo fout tout nan prizon. Jodi a pa twò piti pou yo fè m sispann egziste. Konnen yo ka di, ti bononm sa lang li twòp pou li, l pale twò gwo koze. Misye poko konprann sa k ap fèt la. Li poko wè game k ap jwe a la menm. Paske misye piti pou l konprann sa k ap fèt la. Je l pa klere ase pou l wè sa k ap fèt la. Ou konprann? Antoulèka, ann kontinye ak mizik. And I'm like, okay, cool, you know, like, you know, I'm still learning her, right? So So, misye di ke sa, kan ale, misye kòmanse aksepte avèk sa moun yo vle mande an franse a. So, misye di li still ap eseye konprann dam nan. So, lè moun yo di ke sa, lè yon gason di l ap eseye konprann yon fi, se paske misye pa gen pwogram, li pa konn kisa l vle, misye ap tann sosyete a ki pou, misye ap tann, maybe, misye ap tann direksyon fi a. Oh, l ap tann sa sosyete a di fi a. Pa, oubyen fi a di, paske sa vle di ke misye pa gen agenda. Sa vle di misye pa gen agenda, oubyen misye pa gen pwogram ki kote l vle ale a sitiyasyon an. Poukisa l pa gen kote, pa gen agenda, pa gen kote l vle ale a sitiyasyon an? Paske lè w vle pou moun konnen w, pou konnen yon moun, fò w bay moun nan direksyon, fò w di moun nan, men nan ki direksyon nou prale? Èske se wout sa w ap fè? Èske n ap fè agoch, oubyen n ap fè adwat, oubyen nou pral tou dwat? Se konsa l ye. Se ide n ap fè agoch oubyen n ap fè adwat. Pou gade, pou si w bezwen pou moun nan konnen w, pa egzanp, si w bezwen konprann moun nan, fò w ka bay moun nan devwa pou l fè. Se sa moun yo, sa m di w, m sot ba w 5 prensip yo, 5 ti basic, 9 a 13 prensip ki gen ba w 5 ti basic prensip yo. Premye basic, premye prensip la se èt nan relasyon kiyès ou ye, èske se ou ki lidè oubyen se ou ki follower. Fò w konn sa. Dezyèm bagay la, fò w gade, fò w ka bay moun nan direksyon. Fò w gade èske moun nan ka swiv direksyon avèk procedures. Yon sèl jan ou ka gade si moun nan ka swiv direksyon ak procedures, paske lè w te fèk kwaze ansanm avèk l, si w te di, well, m ta renmen mennen w al bwè yon vè oubyen de vè, kilè k ap bon pou ou? La, sa di ke w ba moun nan yon direksyon pou l chwazi konnen èske sa l vle fè. Ok? Twazyèm bagay, fò w gade èske moun nan ka cooperate ansanm avèk ou. Cooperate ansanm avèk ou, se egzanp, ou di, well, ou ta vle al bwè yon vè, de vè. Si moun nan, sèl bagay moun nan ap di, moun nan ap di, ok, men kilè k ap bon pou li. Lòske l di w men ki jou k ap bon pou li, ou di l, li di l men ki jou k ap bon pou li, kounye a ou ba l nimewo, aprè sa tranzaksyon an fèt. Sètadi ou wè moun nan ka cooperate ansanm avèk ou. Ok? Katriyèm nan, fò w gade èske moun nan ka konsistan avèk cooperation ou gen, sètadi whatever pwogram ou gen an. Fò w gade èske moun nan ka konsistan ansanm avèk li. Lòske moun nan pa ka konsistan ansanm avèk li, moun sa pa kalifye, oubyen tou moun sa pa kalifye, oubyen tou li pa ta sipoze gen, li pa ta sipoze gen opòtinite, ou konprann? Ou konprann, pou ta ba l yon men sòl. Paske li pa kalifye pou, li pa kalifye pou l ta gen opòtinite pou ta ba l yon ti men sòl. Ou konprann? Paske lè w ap gade misye la, misye pa pyès pwogram menm, paske wè, misye pa gen pwogram, se pa anyen m di la. Se pa misye l ap pale, tankou yo. Hey, l ap bay atansyon avèk emotional support l ap bay yo. Kounye a la, dam nan fin pran atansyon, l pran emotional support, kounye a dam nan bezwen pou misye depanse. Sa moun yo rele mande an franse. Ou konprann? Antoulèka, ann kontinye. Didn't really think nothing of it at the time. And then she also mentioned, you know, because, you know, we're getting to know each other. She's like, yeah, I don't really, because I think we talked about, like, just Misye fè konnen li menm avèk dam nan, yo kòmanse ap aprann de yo menm. Kisa y ap aprann de kisa la? De kisa w ap aprann? Paske ou pa bay pyès direksyon, ou pa bay pyès, ou pa gen pyès agenda, ou pa gen pyès procedures. De kisa n ap aprann la? De kisa n ap aprann, kisa n ap aprann la? Kisa n ap aprann de lòt? Ou lè w rele moun nan, ou manje deja, ou mete w la, e kòman w ye, kòman, sa ki aprann nan, bòs? Aprann, ok, pou moun, ok, pou moun aprann, fò w ka bay moun nan, ok, men kisa m vle fè, men kisa m vle pou fè, pou gade èske moun nan ka fè sa w deside pou l fè yo. Se sa k rele aprann. Ok? Paske, antoulèka, bòs, antoulèka. Wè, n ap aprann pou yo. Antoulèka, ann kontinye. We got on the subject of cooking and cleaning. And she was like, yeah. So, misye di, apre se la, l ap aprann konnen lòt, yo antre nan sijè la, afè manje, la, fè manje, lave pase. Antoulèka, ann kontinye. M pa wè kote sa yo. Kòman n fè rive jiske la? Paske ou pa menm konnen si moun nan kalifye menm. Ou pa menm gade si èske moun nan kalifye jis pou konnen nan ki plas w ap mete l, èske se nan plas hooking up, oubyen èske moun nan gen potansyèl pou l ta mennaj ou. Sa pou nou gentan antre nan pale bay fè manje, lave pase. Kòman nou fè rive jiske la? Ou konprann? Sa di lè w pa gen pwogram, sa di nou jis ap pale pou va et vient. Nou gentan renmen nou. Lè w gen anpil tan renmen, w ap pale va et vient. W ap pale anyen ki bon. Ou konprann? Ann kontinye. You know, I would outsource, you know, like cooking and cleaning. Donk, misye di ke, well, si egzanp, bagay yo ta byen pase, sa di misye di l ap outsource. Outsource la, se sa moun yo rele maid. Sa moun yo rele bòn. So, se bòn li t ap pran, e pou fè lave, manje lave pase pou li. E sa misye di. Nan tou lè ka, ann kontinye. So she says that, and I'm not really tripping too hard on it because I'm not one of those guys that's like expecting my woman, oh yeah, you gotta cook and clean. So, misye fè konnen. Yo. Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my God. Stop fucking lying. Yo, boss. I mean, if you are, si sa ou ye, boss. Oh. Stop it. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon. Yes! Yes, queen. Yes, queen. Yes, queen. Yeah! Bro, si sa ou ye, di la, di sa ou ye a. But nan tou lè ka. Nou pa rive jiske la, nou just ap fè yon ti detay, just tou piti. Nou fè yon ti analiz tou piti, yo, wè. Ok, misye di ka, well, lè yo te nan konvèsasyon, bay, la, fè manje, lave, pase, misye di ka, well, sa bay vizyon pa l. And just do like this, all this domestic stuff at the house, 'cause, you know, I'm very much a domestic type of person. Like, I cook, clean, and do. Misye konn sa k rele domestic la. Misye gen pa konn. Yo! Nan relasyon la, ou di domestic, boss. Mwen sa pale BDSM. Wi, lojik papa, ey, pa ouvè sa, pa ouvè pati sa pou mwen non, papa. M konn ki jan de moun ou ye. No, I'm not. Yo, yo, I'm Sa w di m la? Anglè a bon? Ah, w ap byen pase. Ok, business wise. Men pa fin pran sa m di an twò byen non, pase m ap bwè. Oh, pa fin pran sa m di a. Yeah, TikTok. Pa fin pran sa m di a twò bon, non, non, mesye, m ap bwè. Oh, antoulèka. Yo, antoulèka, ann kontinye. Stuff as well. And I think, you know, we continue talking about that, and she mentions, like, oh, you know, like, I hate the patriarchal system. Ugh. Boss, poukisa w ap fè tèt pase mizè sa, boss? Poukisa la? Why, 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 why? Lakay Expo, Blog and Business Size, fè pwogrè nan pèfeksyon. Lakay Expo. Boss, poukisa w fè tèt pase tout mizè sa, man? Premyèman, ou pa konn kisa w vle, ou pa konn ki kote w prale, ou pa gen pwogram, ou pa gen anyen. Kounye a w ap play, boss. Li di, ok, dam nan di w wè li rayi sa moun yo rele patriarchy. Wè. Otomatikman, depi ou tande moun nan di w sa yo, li nan lòt lig la. Ok? Sa di ke, boss, ou pral pase yon peripesi, boss. Yon peripesi ou pral pase. Depi ou tande w ap pale avèk yon kèlkeswa moun w ap pale ansanm avèk, depi ou tande li repete mo sa. Antoulèka, TikTok, bwè m ap bwè, pa rive sou mwen, ebyen, bwè m ap bwè, boss. Ou konprann? An mòd, Sa w di m la? Anglè a bon? Ah, w ap byen pase. Ok, business wise. Men pa fin pran sa m di an twò byen non, pase m ap bwè. Ou tande TikTok. Wè, bwè m ap bwè, ou konprann. And like, I'm like, okay, cool, you know, again. Wè, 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 misye di, ok. Misye di, tande sa dam nan di a, misye di pa gen pwoblèm. Li yon pwoblèm. Ou konprann? Se si l pa t yon pwoblèm, ou pa t ap fristre ansanm avè l, ou pa t ap fristre de li. Si l pa t yon pwoblèm, ou pa t ap fè rezistans ladan l. Ou konprann? Si w ap fè rezistans ladan l, se paske l yon pwoblèm. Ou konprann? Antoulèka, ann kontinye. Just kinda like, at this point, I'm starting to like put two and two together. I feel like, I'm like, dang, she's very hands off in this whole dating process. Ou pa t gentan wè sa depi dat sa, ou pa t gentan wè sa, man. Ebyen, ou pa, yo, antoulèka, man, yo, God, ou pa t gentan wè sa dat sa, man. Ah, mwen, si ou pa t gentan wè sa, ou pa t ap swiv menm. Depi nan bal la fèk kòmanse a, pitit, ou te gentan ap voye, ou te gentan ap voye la, hey, w ap voye deyò. Depi sa, depi bal la fèk kòmanse a, pitit, twòp. Paske ou pa gen pwogram, ou pa gen pyès kote ou prale, ou pa gen anyen menm non, boss. Ah, kòman nou fè rive jiske la, man? Antoulèka. Because by now, like, we're like almost 2 months in. I've taken her on several dates. She hasn't like even offered, like, or even brought me like a beer or something. M ap plenyen kounya. Misye di aprè, yo gen pou 2 mwa depi yo prale, y ap soti. Misye di dam nan pa janm eseye pou l wè si l ta menm yon ti, yon peye l ta peye, menm yon ti grenn byè l ta achte pou misye. Oh, misye di a se nan ka sa misye ap plenyen kounya la. What? W ap plenyen pou kisa la, bòs? Ah, monchè. W ap plenyen, mwen. And just something like small to just show like appreciation. So, misye ap chache la pou yo apresye l. Pou like, lose their behavior, misye gen pou yo apresye sa. Kon sa w pa apresye sa la, bòs? Ou pa gen anyen, frè. Ou pa gen anyen de bon, bòs. A men tan pèdi ou ye, frè. Paske, an tou le ka, w ap toujou la. I mean, bon, m pa di misye tan pèdi, paske sosyete a se moun konsa l ap chache, sosyete ap chache. Paske yo bezwen yon gason konsa pou yo ka toujou itilize l, pou yo fè bezwen pèsonèl yo. Ou konprann? Paske, misye ap jwe yon wòl la. Paske, wòl misye ap jwe la, li ki pa benefisye, l ap benefisye tout lòt moun yo la. Dam nan benefisye nan restoran misye mennen la, lè misye di li soti avè li, ki nan restoran, paske misye, y ap benefisye. Tout moun nèt ap benefisye, sèl misye ki p ap benefisye. Sèl bagay misye benefisye, fristrasyon, rezistans, atitid, se sèl sa misye ap benefisye la. Which is ki pa. Kisa sa itil li? O, sa pa itil li anyen. Bon, nan tou le ka, fò l pran yo pou l ka aprann. Si l vle aprann. Ou granmoun, ou fè sa w vle. Antouka, paske prensip yo la. Paske mwen menm la, yo, menm lè l koute m kòb pou m gen prensip sa yo. Pa gen pwoblèm, paske li koute m kòb, m renmen yo. M santi m renmen yo. M analize ansanm avèk. Antouka, ann kontinye. Nothing, none of that has occurred, you know, and that's kind of the stuff I kind of look out for too. Like, So, sa misye fè konnen ke l ap chache yon fi, tankou egzanp la, ki bezwen ki fò fi a ka resiprosite ansanm avèk li pou sa l ap fè a. Egzanp la, yo, si l mennen w soti, whatever, kote w la, la ansanm avèk ou a, fò w ka bay yon ti pati tou, se nan sans sa m ap chache. M ap di resiprosite. Ou pa ka chache resiprosite, epi si ou pa menm gen pwogram. Sa di, misye plis sanble avèk yon, sa moun yo rele follower. Sa di ke misye bezwen yon moun ki pou lead li, l ap swiv moun nan. Sa di, kèlkeswa fi k ap vin nan lavi misye a, kèlkeswa fi k ap vin nan lavi misye a, se ou ki sipoze lidè nan relasyon. Paske si ou pa lidè nan relasyon, sa di misye pa ka mennen yon relasyon. Unless misye gen dwa se, misye gen dwa Lakay Expo, si w vle antreprenè, solisyon. Yes! Yes, queen. Yes, queen. Yes, queen. Genlè nan ekip sa, misye jwe, men. Misye jwe nan ekip sa. Si se nan ekip sa, w jwe, bòs, ou konprann? Ale nan lòt bò. Paske bò sa, bòs, y ap sakaje w. Ou konprann? Bon, nan tout ka, lè w ap gade, misye pa respekte pyès prensip yo. Misye bay senk premye prensip yo, misye pa respekte, menm misye pa, ou pa wè pyès prensip yo la menm. Nan tout ka. Like when I'm, you know, dating somebody, just something small just to show like, hey. Se di ke kèlkeswa moun l ap frekante a, sa di fò moun nan ka toujou fè yon jès ansanm avèk, fò moun nan ka toujou, egzanp, si l ap fè ti kado, fò moun nan ka bay ti kado tou, fò moun nan ka bay ti men leve tou, ou konprann. Sa, dakò, misye bezwen, dakò, sa moun yo rele echanj de kado. Hey, an tou ka. You know, here's a beer. I know you, this is your, you know, one of your favorite beers or something like that, or. 2 mwa n gen, bòs. Ou gen 2 mwa w ap pale ansanm avèk li, bon, jan misye ap pale, m pa kwè misye ko frape menm. Paske ou poko frape. Sa di, misye poko fè anyen la. Jis e pèdi misye ap pèdi la. Ou still la, se yon pèdan ou ye la. Ou pa ka, kisa w al mande la, bòs? Ou pa ka mande anyen, men pa gen anyen ou ka mande, bòs. Ou konprann? Se sosyete ap itilize w pou yo fè bezwen pèsonèl yo. Ou konprann? Y ap itilize agenda sou yo. Sou, an tou lè ka, ann kontinye. Some French fries or something, but nothing. French fries? An tou lè ka, menm si sosyete pa mande tou, an tou lè ka, ann kontinye. Nothing to that point, and They ain't do nothing I was like, all right, cool. So I asked her, like, are you a little bit more different in a relationship? Like, do you show up differently in a relationship? Oh, pa di m sa, pa di, oh. Gade, sa, misye fè konnen ke, lè misye ap poze kesyon sa, misye wè sa l ap chache a l poko jwenn li. Misye poze kesyon, èske manzè diferan nan relasyon? Ann kontinye. And she's kind of like, yeah, you know, I don't want to do girlfriend things for someone I'm not in a relationship with. Ugh. Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my God. Bòs, manzè l ap ba w manti. Manti l ap ba w. Ou pa ka di, ou pa ka di li pa fè anyen avèk si moun nan pa nan relasyon ansanm avèk li. Non men, pa gen moun k ap ba w manti sa. Jamè. Sa w ap pale a pa janm fèt. Non, sa pa fèt. Avè bagay ou tande, w ap pale a fi a, fi a di w konsa. Si moun nan, moun nan gentan, li, moun nan gentan di w li pa renmen w, bòs. Li gentan montre w, li fè, li montre w tout, tout kat yo nèt, li montre w tout red flag yo nèt, èske li pa, li pa vle w. Men ou poko, you don't get it, ou just pa konprann li. Lòske ou pa konprann li, kounya la, yo, kounya la ap itilize w pou bezwen pèsonèl li. Lòske l ap itilize w pou bezwen pèsonèl li, kounya la, l ap, l ap, l ap manipile w, l ap manipile w, l ap manipile w jiskaske lè w vin reyalize se manipile l ap manipile w, ou bay vag. E konsa l ap fè l. Paske sa, sa l bezwen la, li gentan jwenn tout nèt. Paske li gentan, li jwenn atansyon nan men w, li jwenn emotional support nan men w, kounya l ap degaje pou l wè kòman w ka depanse, kòman, kòman, l ap mande an fransè pou l wè kòman w ka, ka debloke yon, yon resous. Se sa l ap dèyè fè. Ou konprann? Antoulèka, ann kontinye. And mind you, I'm doing like a lot, like, you know, to, you know, Yo, misye, depi ou pa ke, misye, l ap, l ap fè anpil bagay. Anpil bagay misye fè. Of course, I ain't a bill ou. Ou konprann? I ain't a bill ou, yo fè anpil bagay. Ou fè anpil bagay, bagay pa t menm pa t sipoze fè, bagay sa pa t menm rive sipoze rive jiske la, si w te respekte prensip yo. Si w te konnen like 9 a 13 prensip yo, paske m bay 5 ti basic prensip yo. Tout basic prensip yo la sou entènèt la. Yo la sou nan YouTube, yo la, yo tout kote. Ou ka jwenn yo. Ou konprann? Men, you gotta pay the price. Tout bagay nèt vin avèk yon pri, men. Either w peye pri a kounya oubyen w peye l pita. Paske pa gen anyen ki gratis. Antoulèka, ann koute. Kind of prove myself to her. Sa vle di, misye ap di, well, kounya fò l eseye pou l ka, ka pwouve tèt li sou devan dam nan, pou l fè konnen dam nan wè l ki jan de moun li ye. Ou pa ka pwouve tèt ou devan yon moun ki pa menm bezwen w, bòs. Se yon sèl jan ou ka pwouve tèt ou, paske fò w ka, whatever pwogram ou genyen an, fò w ka konsistan nan pwogram ou an, fò w ka, fò w ka konsistan nan pwogram ou genyen an, se sa ki rele ou renmen pwouve tèt ou. Kèlkeswa moun k ap vini, kèlkeswa moun k ap vini, si moun nan pa respekte pwogram nan, si moun nan pa respekte ling nan, si moun nan pa respekte pwosès la, moun sa pa ta sipoze la, ou pa ta sipoze ap pale avè li a di, yo, ou pa janm, nan tout pale anpil sa ki fèt la la, pa janm gen yon direksyon ki bay. Pou gade èske gen cooperate, pou gade èske gen consistency, gen consistency ladan. Ou pa janm, pa gen sa la. Ou konprann? Bon, de kisa w ap pale la, bòs? Kounye a n ap di, well, well, moun Atlanta, fi Atlanta, yo dis, gason Atlanta, dis, gason Atlanta, ben, gason Atlanta, dis, fi Atlanta, dis. Non. Pwoblèm nan ye, nou, nou pwoblèm nan ye. Se nou kreye pwoblèm nan, nou kreye pwoblèm nan, kounye a menm, kounye a n ap plenyen pou li menm. Nou pa ka plenyen pou yon pwoblèm nou kreye, mesye. Ou konprann? Aprann. Gen yon bagay ki rele game. Aprann game. Paske si w pa aprann li, paske game nan, mesye, pa gen deba ladan l, kite l jwenn a, w ap peye pri a. Sètadi, lòske w pa konprann, ey, sa se rezilta w jwenn nan. Ann kontinye. So anyway, I was like, all right. So in my head, I'm like, okay, I really like this girl, and I've been Ou pa ka renmen yon fanm ki pa renmen w, frè. Ok, ou renmen fanm nan, kisa, de kisa ou renmen? Oh, fanm nan gen anbisyon, li bèl. Se sa, sa sèlman moun gen an. Li pa gen anyen ankò. Ou pa gade èske moun nan ka respekte, èske l gen disiplin lakay li, èske l ka respekte, like, procedures, direksyon, èske l ka pran sa yo, èske moun nan ka cooperate ansanm avèk ou, sa yo pa la. Sa vle di ou just renmen moun nan. A, epi demen kounya la, yo, moun nan, moun sa li just mal pase ansanm avèk ou, oubyen tou la, yo, ba yo mal pase oubyen tou la, yo, yon seri de bagay ki rive, kounya w ap vin, w ap vin plen. Apre sa, ou fin plen, plen, ou vin, vin kreye videyo a, ou vin, vin kreye fristrasyon. Apre sa, yo, ou kouri delete, delete videyo a. Apre sa, boss. Doing so many different things, and my thought process is like, all right, I can at least give her the title and see if maybe there's a, you know, a change or anything. Ugh. Voilà. Lakay Expo, Blog and Business Ayisyen. Fè pwogrè, se pèfeksyon. Lakay Expo, Blog and Business Ayisyen. Fè pwogrè, se pèfeksyon. Dude, poukisa, why, pou ki rezon la, yo, w al bay yon moun yon title, oubyen tou w al bay moun nan yon responsablite ke l pa menm bezwen. Oubyen tou pa gen responsablite kote la, yo, li pa menm kalifye pou jwenn responsablite sa. So, depi nan kòmansman, so moun ap ba w rezistans, depi nan kòmansman l ap, l ap, l ap, l ap ba w, l ap ba w fristrasyon, depi nan kòmansman, paske moun nan pa ka, l ap ba w atitid, depi nan kòmansman, moun nan pa, li pa ka li pa ka cooperate, li pa ka ba w consistency, cooperation, e kounye a w pral fè moun sa mennaj ou. Ou konprann? Apre sa, pi devan n ap di, well, well, modern women, oubyen tou fanm modèn, wi, wi, kòman, wi, wi, kòman, wi. Se pwoblèm nou kreye l, se nou kreye la. How? Kòman sa pa fè fèt la menm? Eksplike. Ah, ti mesye. Antoulèka, e granmoun nou ye. Nou aprann, e granmoun nou ye. Nou fè sa nou vle. Sa gen la ankò. Anything like that. So I went ahead and asked her to be my girlfriend. Yo, kote, kote, kote. Misye pral kraze peyi a. Get out of here. Get out of here, man. How? Kòman ou pral fè sa la, boss? I don't know si m feel sorry pou misye oubyen tou la pou m di misye like, yo, you get what you deserve. Nah, ou jwenn sa ou ki bezwen. Sa w t ap chache a ou jwenn li, boss. E sa w te vle, e li ou te vle, kenbe l bon. Pa vin plenyen la, boss, man. Kenbe l bon. How you gonna do that, bro? Kòman ou vle fè sa la avè? Antoulèka. So yeah, so check this out. So I knew that she liked things like grand gestures. So I had So la, kounya la, misye vini la, misye t ap pase sou kote, kounya misye vini nan wonn nan kounya. Paske dam nan, just like, jan dam nan prepare sik la, oubyen jan prepare sa moun yo rele sòkò a. Kounya la, misye vini nan wonn, li vin danse. Oh, wè. Sa di, misye di la, well, misye dam nan pale, li renmen bagay ki rele grand gesture, aka sa moun nan rele mande an franse. Misye dam nan mande se sa l vle. Kounya la, misye antre nan ling nan, sa di pou l bay dam nan sa l vle a. Pou l wè, ebyen, èske pou bay moun nan sa w vle a, boss. Kisa l vle? Gade pou, ebyen, nan toulèka. Misye antre nan wonn. E yon moun yo konnen timoun pa antre nan jandam. Wè, nan toulèka, ann kontinye. I had this idea. I was like, you know what? Mind you, I've never done this before. I've never done this, but I was like, So, misye di, a wè, sa l ba l fè a, li se yon bagay li poko janm fè deja. Why don't you aprann game, bro? Poukisa w pa aprann game? Kote la ki ka ede w yon seri de bagay, boss. Why? Poukisa w pa fè sa? Oh, sa twò di. Ah, monchè, m pa vle fè sa. Ok. So, e sa e pri w ap peye pou li. Antoulèka, ann kontinye. Let me do a girlfriend proposal. Yo. Like I Expo, live and business. Emotional damage. Bruh. Pou m ba misye ti bagay ankò. Emotional damage. Ah, kòman w fè sa fè fèt, bro? Kòman? Sa w vle di m ka... Yo, ah, m pa, yo, ti mesye, m pa konprann nou menm non, man. Antoulèka. Mesye k ap vini yo, nou wè kòman bagay yo ye. Antoulèka. A degaje nou. Right? So I was like, let me do a girlfriend proposal. Sa vle di ke misye, bagay yo tèlman bèl nan men misye, bagay yo tèlman ap byen pase nan men li. Kounya la, li fè, li gon bagay ki rele girlfriend proposal. Girlfriend proposal, sa vle di ke pou l mande fi a pou fè yon mennaj li. So, l ap pwopoze dam nan pou l mande l mennaj li. Yo, tout misye still poko janm wè non, man. Oh, man, misye pa wè, misye pa wè. Misye pa wè. Damn, son, where'd you find this? Misye pral kraze peyi a. Nou twò piti pou n konprann sa k ap fèt la. Je n pa klere ase pou n wè sa k ap pase la. Tout sa k ka wè yo fout tout kout milyon. Tout sa k ka goumen yo fout tout nan prizon. Jodi a pa twò piti pou yo fè m sispann egziste. Konnen yo ka di, ti bononm sa lang li twòp pou li, l pale twò gwo koze. Yo. Shout out to Masters, man. I mean, represent to the fullest. So shout out to Masters, yo, Masters, like, yo, their track, yo, their track is like, it's of the shiznit. Yeah, n ap pale Masters, man. Masters, like, yo, lòt nivo, but antoulèka. Shout out to Masters, represent to the fullest, all right? Antoulèka. Yo, kòman sa fè fèt, man? Ti mesye, fò n aprann, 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 aprann. M konnen like, yo, I know like, nou pa vle depanse kòb la, epi misye, I mean, nou gen, what, konsiltasyon, men, tankou nèg ki gen pwoblèm sa yo, pwoblèm relasyon yo, men nou gen konsiltasyon pou nou fè pou ou. Aprann, pou vin, pou nou aprann. Paske, yo, I need that shit bad, bro. Yeah, I need that shit bad. Nou bezwen sa, yo, paske sa m ap gade a la, mesye. Mesye. Ah, kwa, mesye, nou bezwen, nou, si e konsa n ye, vre. Monchè, kè m pa fè mal pou nou. Non. Paske nou merite l. And again, I'm like, I am, so I scheduled, I had made reservations to this dinner, and I had ordered some the Sa misye fè konnen, a se lè misye, li ba l pwopoze fi a pou fi a mennaj li, èske fi a ka mennaj li nan 2 mwa, which is nèg ki nan 20, nèg ki nan 20% anlè yo, li pran 12 a 18 mwa, pou l ta gen chans sa, pou l ta mennaj nèg la. Lèske prensip yo respekte. Lè m pale, like, so lè n ap pale prensip respekte, sa di pou mennaj, sa di, depi sou 9 oubyen 13 prensip ki genyen yo, fò moun nan ka respekte prensip sa yo, prensip sa yo la, yo konsistan, gen cooperation, gen yo konsistan, prensip sa yo respekte, like, consistency. Tankou tout tan nèt, prensip sa yo respekte, pou moun sa ta kalifye pou l ta mennaj yo. Paske lòske respekte 9 a 13 prensip yo. So, lè n ap pale, dakò, bagay, dakò, lè w fè kwaze avèk moun nan, ba 9, ba 5 prensip yo, fò yo respekte pou moun nan kalifye. 4 prensip yo, 4 premye prensip yo fò yo respekte pou moun nan kalifye pou l jwe nan ti men sòl. Ok? Nan ti men sòl la pou gade èske moun sa li gen potansyèl pou l mennaj, oubyen li gen potansyèl la, moun sa se just like, se sa moun yo rele hook up. Se hook up, se moun ka hook up ansanm avèk li, apre sa kite moun al chache moun li, paske moun sa li pa respekte, yon seri prensip li pa respekte yo. Ou konprann? Men lè w ap pale mennaj, li pran 12 a 18 mwa, e fò de 9 a 13 prensip yo respekte. Pou moun sa ta gen chans pou l ta kalifye pou l ta mennaj. Nan 2 mwa. So, lè w ap gade, jan misye ap pale a la, men menm yon men sòl misye poko jwenn. Antoulèka. Respè pou ou, frè. Shirt. Paske fò fè li, paske sosyete a bezwen sa. Paske sosyete a gen pwòp agenda pa li. Kote la gen fò depanse kòb, paske se avèk, paske restoran fè kòb. Ou konprann? Fò, whatever, gas station yo fè kòb, fò tout moun fè kòb nèt. Fò w kenbe fristrasyon, w kenbe fristrasyon an mondain. That said, "Will you be my girlfriend?" Right? I ordered Sa vle di, misye achte de twa ti mayo, misye achte yon mayo, sa vle di pou l bay dam nan yon sipriz, pou l mande dam nan èske dam nan ka mennaj li. Kòman w fè mande yon moun ki mennaj ou, sa vle di moun nan pa menm vle w. Depi nan kòmansman, moun nan kòmanse ap ba w chalè, depi nan kòmansman, moun nan kòmanse ap imilye w. Kote w mande moun sa pou mennaj ou? Hein? So, like, bon, si moun sa ta vin mennaj ou, malchans pou ou, moun sa ta vin madanm ou, oubyen ou ta vin fè timoun avèk moun sa. Sa w panse k pral rive w? Oh, dale ta di, ah, well, oh, fanm modèn yo se this, fanm modèn yo se that. Non. Se nou menm ki kreye pwoblèm nan. Kounye a fò n deal avèk pwoblèm nan. Antoulèka, a di, m ap pale w, nèg ki nan 80% yo ka deal avèk pwoblèm sa. Men nèg ki nan 20% gen anlè yo, non. Gon seri de pwoblèm yo pa deal ansanm avèk. Depi nan kòmansman, yo konnen wè se yon pwoblèm li ye, yo rete lwen de li. Paske li pa gen avantaj, pa gen avantaj nan pwoblèm sa yo. Pa gen kòb, konprann? Pa gen kòb, pa gen mesòl. Poukisa li oblije patisipe ladan? Non, nèg ki nan 20% yo pa patisipe nan bagay sa yo. Why? Poukisa yo oblije patisipe nan bagay konsa? Antoulèka. Just to, you know, make it cute, make it fun. You know, I had bought the shirt. I had got this, I had went on Printify to, like, Paske misye achte mayo a, misye chache, l al fè, l achte yon bagay ki rele Printify, Printify la se kote la ou ka prente yon seri de bagay. E misye achte yo mete la. Get this little necklace made with, like, a picture that she really likes about herself. So, misye al achte yon seri de chèn, ou konnen yon seri de ti chèn ki gen yon seri de foto ladan yo, misye ap fè grand geste. Yo, yo, antoulèka. Ou deserve tout bagay nèt, boss. Antoulèka, ann kontinye. Ou merite l, frè. What else did I do? I had ordered a bouquet of flowers. So, misye achte flè, tout bagay. All that, right? And I'm like, all right, cool. I think she's gonna love this. You know what I'm saying? So, Lè misye achte tout bagay sa yo, misye di, well, dam nan ap dakò, ap renmen tout sa l achte yo. Li p ap janm renmen sa w achte yo, frè. Paske li pa vle w. Ou konprann? Paske sa l vle, sa li vle la, fò kòb la pou met nan men l. Si se ba l kòb la, l ap fè sa l vle ansanm avèk li. Paske li gentan mande, se an fransè li gentan mande w. Lè l di w grand gesture, sa w ap fè yo, e pa sa l mande. Li pa bezwen sa yo. Li pa bezwen sa yo. Li bezwen sa yo, men pa nan men w yo li bezwen. Non, e pa ou menm. E men nan nèg li ta bezwen pou fè sa yo pou li, nèg sa p ap fè bagay sa yo. Paske nèg, pou di yo p ap fè l non. Moun nan poko, I mean, fi a poko fè travay ase pou yo ta ba l pou l ta gen opòtinite sa pou yo ta fè sa pou li. Li poko travay ase pou l ta gen opòtinite sa. Ou konprann? Paske gon seri de opòtinite, pou gon seri de bagay pou gen yo, gon seri de opòtinite fò travay pou yo. Non, ou p ap janm gen opòtinite sa. Paske nèg ou ta vle pou fè l pou ou, nèg ki nan 20% ki anlè yo, jamè, ou p ap janm fè bagay sa pou ou, non, ou poko prè, ou poko travay ase. Ou konprann? Non, paske sa ke li pran 12 a 18 mwa pou ta kalifye pou ta kalifye pou ta mennaj yo. So, apre ou fin mennaj yo, sa vle di lòske tout prensip yo respekte, 100%, yo cooperation 100%, E tout bagay sa, tout prensip yo nèt respekte, kounye a la, lè w rive nan stage mennaj, y a gon seri de bagay ki yo ka fè pou ou. Men, tankou nan sans la, kote la, 2 mwa, 2 mwa, cheri, frape w ap pran, e pa ankò, frape w ap pran, men sa sèlman w ap bay, e pa ankò, men sa sèlman w ap jwenn, w ap jwenn lòt bagay ankò. Antoulèka. So yeah, the day comes, the date went really well. The food was amazing. Sa vle di ke misye mennen fi al manje, tout bagay nèt byen pase, tout bagay nèt bèl, ou konprann? Sa nòmal. Antoulèka, ann gade, ann al tande, nou al tande manman Pemba. And I'm just like kind of like excited because I know that I'm about to ask her, you know, in this, you know, kind of cute way that I've never done before. Paske misye di, lè tout bagay nèt fin byen pase, kounye a la, li fè yon ti jan kontan, paske se yon bagay, pa yon bagay li janm fè deja. Ou konprann? Ey, l ap prepare l. L ap prepare l. Pou fè kisa? Antoulèka. That, you know, I felt like I put some effort into a little bit. Misye di gade, li santi la, li fè yon gwo efò la, li fè yon gwo efò de sa k ap fèt la. Antoulèka, ann al gade pou n wè. So, you know, we made it home and I tell her to, like, you know, close her eyes, right? 'Cause I got So, paske, m panse tout bagay nèt byen pase, kounye a yo tout, y al lakay yo, se lò lakay yo, se frape, ou ta se al frape, but antoulèka, antoulèka, li di manmzèl pou manmzèl fèmen zye li, bagay sa yo, pou l al bay madanm sipriz la. Sipriz. Antoulèka, ann kontinye. The shirt under my jacket. And I tell her to close her eyes, and I tell her to open it. I got the shirt, you know, I gave her a marker to check the box or whatever. So, okay, so. Lakay Expo, Blog and Business Size. Fè pwogrè nan pèfeksyon. Yo, sa vle di, misye, boss. Yo, man. Kè m pa fè mal pou ou, boss. Kè m, m ta anvi di kè m fè mal pou ou, but kè m pa fè mal pou ou. Pou kè m pa fè mal pou ou? Paske tout enfòmasyon yo la. Men, li mande tan, li mande lajan, e li mande resource. Resource fò la pou chache, pou travay, pou chache, pou jwenn richès w ap chache a. Li mande sa. Se pa sa, boss. Paske tout enfòmasyon yo la. An wè, antoulèka. So, misye, apre yo fin manje, byen manje, tout bagay byen pase. La, misye mennen fi a lakay li, li fèmen zye li pou l al ba l sipriz la, li retire, li gen yon djakèt sou li, li retire djakèt la sou li. Kounye a pou l al ba manmzèl yon makè, paske li gen yon mayo ki sou li, ki montre ki mayo a gen de opsyon. Premye opsyon an, wi, ou dakò pou mennaj li. Dezyèm opsyon an, non, ou pa dakò pou mennaj. Sa se de opsyon sa yo mayo a gen sou li. Yo, shout out to, yo, shout out to Pray to Find Out pou fè lajan, fè lajan. Oh, oh, tout sa, se moun k ap fè kòb. Jis kounye a, moun k ap fè kòb, sosyete ap benefisye, men misye fristre. Yo, pou travay di, pou fè kòb ou, paske kote w al travay la, moun ap fristre w lòtbò a, ou konprann, w ap leve bonè pou al travay, ou leve bonè pou al travay, ti kòb ou fè a, y ap fristre w ladan l, amen, IRS, tout moun nèt gentan pran, tout moun nèt gentan fouye men yo nan pat la, yo pran pati pa yo a, ti sa w ret nan men w lan, kounye a la w al depanse l ankò, kounye a la w ap jwenn fristrasyon nan sa w depanse ankò. Bon, kisa k pi mal pase yon loser la ankò? Yo, bon, si yo pa rele w, bon, si yo pa mete yon kòd nan kou w, yo rale w met de treno dèyè yo tankou esklav. Pa konn sa y ap tann. Antoulèka, ann kontinye. And I gave her some flowers. I gave her the flowers, and then I gave her the necklace, and I had some wine. Donk, sa misye fè, la, se lè yo rive, kan misye bay fi a flè a, misye achte flè a, li bay flè a, misye bay chenn nan, ti chenn misye fè a, misye bay li. Ou konprann? Apre sa, misye gen diven. Pou al selebre. Selebre ki bò? An nen an. Antoulèka, kontinye. And she, you know, she checked, she said yes, all that. Sa vle di misye di, dam nan dakò pou l mennaj misye nan 2 mwa. Nan 2 mwa, di, tout 2 mwa sa wè valè fristrasyon misye te gentan ap pran. E misye still kontinye toujou. Jènjan misye. Bon jènjan misye, bon jènjan misye. Se nèg sa ki jènjan. Ou wè. Se nèg sa ki jènjan. Se nèg sa ki Jan Wobè. Se nèg sa ki gwo kongo soulye. Se nèg sa yo. Se yo menm. Ou wè. Nèg sa yo, si w vle menm jan avè nèg sa yo, al nan 80% ki anba, fè menm jan nèg sa yo ap fè a. Men si w vle al nan 20% ki anlè a, respekte prensip yo. Paske si w pa respekte prensip yo, w ap menm jan avèk misye. Antoulèka, ann kontinye. So I'm like, all right, cool. That was, you know, I feel like that was pretty cool, right? Sa vle di, lèske dam nan dakò pou l mennaj misye, La, misye di wè li santi, ou wè. L ap byen pase. Se sa misye santi. Donk, misye santi l ap byen pase. Antoulèka, si misye santi l ap byen pase, ann kontinye. Lakay Expo, Brag and Business Ayisyen. Fè pwogrè nan pèfeksyon. Antoulèka, ann kontinye. Ann kontinye gade misye k ap pale, ke jan bagay la ap mal fè a la. But no. The very next day, like the very next day, I'm working, and she's like, "Hey, you know, I just wanted to say, you know, I appreciate you so." Ok. So, pou sware a, paske tout bagay nèt, daprè misye tout bagay byen pase. Ok, ou fin di pou sware a, ou mennen dam nan nan restoran l al manje, li fin manje, vant li plen, restoran fè kòb, tout moun fè kòb. Ok? Ah, ou mennen l lakay ou, so ou bay, ou achte flè, sa di nèg, shout out to whatever store ki vann flè a, store a fè kòb. Ok? Ou achte diven, la nou fin, ok, nou fin fè diven, men gon bagay misye pa di m la. So, si tout bagay sa yo fin fèt, tout selebrasyon sa yo fin fèt, èske gon frape ki bay, èske pa gon frape ki fèt? Jan misye pale a, pa gen frape. Jan misye pale a, pa gen frape. Si te gen frape ki fèt, misye ta di, well, men sa k rive, men sa k rive, pa gen anyen ki fèt. Paske misye di demen, men sa k pase demen. Antoulèka, ann kontinye. So kind, you're so sweet, but I kind of, you know, I didn't really like those flowers. Like, So, nan demen, dam nan rele misye oubyen dam nan voye yon mesaj ba li, li di ke, well, li te renmen sa k fèt la, men li pa renmen flè yo. M te gentan di w, se pa flè l bezwen, bòs. Non, wi, se pa flè l bezwen, bòs. Se franse l ap mande. Se kòb pou bay, frè. Oh, se kòb pou bay. Pa ozo. Go Kongo sou li, e kòb pou bay. Oh, se kòb pou bay, wè. E sa yo, wè, kòb li bezwen pou mete, met kòb nan bòl li. Wè, wi, kòb, Cash App, Zelle pou li, wi, pou li. Go Kongo sou li. E sa pou t fè. Oh, wè. Yo, blag m ap fè, papa. Blag m ap fè. Yo, nèg ki nan 20% yo, li pa t ap gen chans pou l gen tout, pou l jwenn tout bagay sa yo nèt. Non. Ou pa t ap gen chans sa, cheri. Non. Nah. Non, wè. Depi nan kòmansman, yo t ap gentan eli yo. Depi nan kòmansman, ou pa nan liy sa yo. Oh, wè. Nou pa nan menm liy, nou pa nan menm frekans, nou pa nan menm kote. Guess what? Nou pa pèdi tan. Oh, wè. Antoulèka, ann kontinye. Like, you know, I think she told me she liked roses or something like that, right? So, misye di, dam nan fè l konnen ke li renmen sa moun yo rele roses. Rose like, sa go ti flè wouj yo, lè pale ti flè wouj yo, m konnen non, wi. M konnen non, wi. M konnen non, wi. Hey, m konnen non, moun ti flè, m konnen, pa flè sa y ap pale. Nou pa pale flè sa. So, li renmen ti flè, se flè l renmen, men flè misye achte yo, se pa sa l te vle. Non, e pa flè. Flè se flè. Ou konprann? M di w se pa flè l bezwen, se kòb li bezwen. Ou konprann? Se kòb li bezwen, li pa ka vin dirèk, li poko ka vin dirèk sou ou. Men l ap rive dirèk sou ou, wi. Non, pa ret prese. L ap rive dirèk sou ou. Poukisa l ap rive dirèk sou ou? Paske li pa vle w, e pa ou l vle. Ou konprann? Li jis ap itilize w nan moman kounye a. Li gentan itilize w pou asis, li gentan itilize w pou atansyon, li gentan itilize w pou emotional support, kounye a l ap degaje w pou l fouye men nan pòch ou. Men seksyèlman, li pa vle w. Ou konprann? Antoulèka, ann kontinye. Now, mind you, the flowers I got, they weren't necessarily roses. Like, they were like an assortment of flowers. Sa misye fè konnen misye di flè l jwenn li achte yo, se flè ki, tankou sa moun yo rele, tankou se de flè ki, I mean, yo toujou, yo byen prezante tèt yo. E flè sa misye achte, paske flè sa misye ap pale yo la, yo, epi yo koute kòb, pa jan misye ap pale a la, yo, petèt. And at the time, you know, I had ran into Whole Foods to kind of get something that looked nice. Paske misye pèdi tan, l ale nan yon bagay ki rele Whole Food. Whole Food la se quote unquote sa moun yo ki yo vann chè. Ay, ala traka, mesye. Quote unquote, like, yeah. Whole Food se sa moun yo rele kote ki vann, sa moun yo rele organic food. Se sa yo vann la. Antoulèka. Antoulèka, ann kontinye, mesye. I didn't want to not give her flowers. And I was like, at the very least, I still wanted to give her flowers, even though they weren't roses. Paske misye achte flè, but menm lè yo pa rose, misye still achte flè. Misye still fè jès la. Bòs, kèlkeswa sa w fè, ban m di nou, mesye k ap vini an. Lè yon fi pa vle w, kèlkeswa sa w fè, se pa ou li ye, frè. Ou konprann? Kèlkeswa sa w fè, p ap janm bon pou li. Paske li pa vle w. Lè se itilize l ap itilize w, mwen m gentan di w men fason li itilize w. Premye fason li itilize w, li itilize, li pran atansyon nan men w. Dezyèm fason li pran emotional support nan men w. Twazyèm fason li pran la, li pran resòs nan men w, sa moun yo rele lajan. Oubyen lajan, oubyen gen moun ki rele lajan, gen moun ki ka rele la koneksyon. Sa yo li pran sa yo nan men w. Men katriyèm nan, sa moun yo rele, like, sa pou, like, lè moun nan sexually attracted to you, ou p ap jwenn sa. E pa ou menm li ye. Ou konprann? Se sa k fè, like, le pli souvan, lèske sa yo pa, lèske se sa yo l ap pran nan men w, moun sa li p ap fòse ka jwenn nan la moun, sa moun ap rele, li p ap ka swiv direksyon w, li p ap ka kowopere ansanm avèk ou, e li p ap ka konsistan ansanm avèk ou. Poukisa li p ap ka fè sa? Paske se pa ou li ye. Ou konprann? Men se pa yo, mond la byen fasil. Bon, m pa di mond la, yeah, mond la, èske mond la senp. Bon, m pa di mond la fasil, mond la senp. Lè w konn kiyès ou ye, kisa w vle, ki kote w vle ale. Mond la vrèman senp. Kèlkeswa, lè w pale mond la senp, si ou di A, se kote w vle ale a, depi se nan liy sa w prale, kèlkeswa moun ki pa pral, depi moun sa pa pral nan menm liy ansanm avèk ou, moun sa pa menm pa menm pete ba l santi menm. Paske nou pa nan menm frekans, nou pa nan menm kote. But antoulèka, nou granmoun nou fè sa n vle. So she makes a point about the roses. She's like, yeah, and I like big bouquets. Like, and I'm like, Paske manzè fè konnen, li renmen tankou gwo, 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 gwo bouke flè yo, se sa li vle. Ou konprann, sa ti bagay, ti flè misye te achte yo, menm lè misye achte yo nan Whole Food, se pa sa yo vle. Paske yo twò òganik pou li. Sa li bezwen, amen, pesticide. Yo, pesticide. Nan toulèka. I mean, this was a decent sized bouquet, you know, I got, you know, from Whole Foods. She's like, yeah, I like the big bouquet. I was like, okay. She's telling me this, I'm listening. And, Misye fè konnen, pandan se dam nan ap di l sa, li l ap tande sa dam nan ap pale. Ou konprann? L ap tande pou sa dam nan ap pale. Ou te toujou ap tande, bòs. Ou te toujou ap tande, w ap tann direksyon, w ap tann ki direksyon dam nan ap fè. Paske most likely se misye se yon follower, se misye k ap swiv dam nan. Si se ou k ap swiv, kounye a ou pa ka fristre. Si se ou k ap swiv, kounye a ou pa ka gen de rezistans ou de bay atitid. Non, se swiv, whatever sa dam nan di pou fè, se sa pou fè. Paske se ou k ap swiv relasyon an, se dam nan k ap lead relasyon an. Ki pou ki ta plen an la frè. Ou konprann? Fè travay ou. Ou konprann? She also mentioned just like basically saying it wasn't grand enough. So Sa di misye fè konnen, like, dam nan fè konnen ke efò misye fè a pa gwo ase. Sa e lidè k ap pale la. On lidè k ap pale la. Lidè a di w travay ou fè a, wi li bon, men se pa sa l te di w fè. Sa l te di w fè a, e pa li w fè. Lòske l di e pa li w fè, ou oblije tande lidè a paske se follower w ye. But, antoulèka, menm lè se follower w ye, menm lè se ou k ap swiv relasyon an, kèlkeswa sa w ap fè ladan li, men fò l benefisye ou menm tou. Si l pa benefisye w, ou pa, sa pa plas, la pa plas ou. Ou konprann? Antoulèka, ann kontinye. I'm like, dang, like, Se lè a kouri, so that kind of hurt me a little bit. That definitely stung. Oh, yo. Emotional damage. Misye di sa frape l fò anpil, sa frape l fò anpil. Kòman l fè frape l fò anpil? Li pa ka frape l fò anpil, se swiv w ap swiv relasyon an, bòs. Lòske w ap swiv relasyon an, whatever sa lidè a di pou fè a, se li pou fè. Si w pa dakò l, retire kò w la. Lavi a byen senp wi men. Li byen senp. Lè w rive nan relasyon an, si se ou ki lidè, kèlkeswa sa ou di pou fèt la, si li pa ka fèt, e pa moun nan ye. Men si se ou ki follower, whatever sa lidè a di, si li pa nan liy ansanm avèk ou, la pa plas ou. Kisa pou yo di w ankò? Non, non, tout kenbe sou manipilatè. Manipile nou. A wè l pi devan. Especially being that, like, damn, like, I'm not this type, you know, I'm doing something new, you know. Pou sa misye fè konnen la, misye di, a, well, daprè li menm, l ap fè yon seri de bagay nouvo, kote dam nan ta sipoze apresye sa l ap fè a. Li pa ka apresye sa w ap fè a, sa w ap fè a, se pa sa l te di w fè. Fò w tande, tande, fò w tande sa yo pale avèk ou, bòs. Sa l di pou fè a, e li pou fè, e pa li ou fè. Ou fè pati pa w. Lòske fè pati pa w, sa w fè a, just like, li pa vo anyen. Paske se pa sa l te di w fè. Fò w tande lè yon lidè ap pale. Ou konprann? Dam nan se li ki lidè a, se li k ap lead relasyon an. Fò w tande lè l pale. Lè l di w yon bagay, men sa l di pou fè, se sa pou fè, paske se li ki lidè a. Fò w swiv sa lidè a di pou fè. Ou konprann? Kounye a w pa ka vin la w ap plenyen, frè. Ki kote w ap plenyen pou ki jan la w ap plenyen la? Hein? Men. And she just was kind of like basically saying she was unimpressed by it. Like, Of course, li pa enpresyone li, paske se pa sa l te dwe fè. Fò w tande lè yon lidè ap pale ansanm avèk ou, bòs. Ou pa ka li pale, pale. Bon, kisa w kisa ki enpresyone la la, bòs? Sa l te dwe fè a pa li ou fè, ou fè pati pa w. Lòske ou fè pati pa w, kounye a la, sa w fè a, li pa gen pwoblèm avè l, li pa relevant avèk sa l bezwen pou fè a. So what's the difference? Ki diferans ki gen? An wè. Ou vin la w ap plenyen. Plenyen pou kisa? Hein? Ah ouais. E sa fè w kouri delete, e sa fè w kouri delete videyo a, men, paske ou gentan konnen yo. Y ap kouri, y ap kouri avèk ou. So pa bliye tou, mwen m toujou di moun yo sa, men. Kèlkeswa gason k ap vini a, men. Nan yon relasyon, sosyete a, tande sa m ap di w la? Tande sa m ap di w la byen pou w ka tande. Nan yon relasyon, sosyete a expect ou menm, gason an, pou se ou pou se ou lidè nan yon relasyon. Se sa sosyete a espere de ou menm. Tande? Men, gen yon seri de lè, gen yon seri de fi ki ta ki vle se yo ki pou lead relasyon an, ou menm w ap gason ap swiv yo. Ban m di w, ou ka fè sa w vle, ou granmoun. Men sèl bagay pou konprann, pou toujou mete nan dèyè tèt ou, oubyen sa pou mete toujou kenbe la nan panse w, kèlkeswa lè bagay yo mal pase, sosyete a se ou y ap blame. Kèlkeswa tout moun ki ap di, well, oh, well, well, w ap fè yon bon travay. Non. Kèlkeswa sa ki yon bagay ki mal pase, sosyete a se ou l ap blame paske se ou ki ta sipoze lead relasyon an. Ou ka fè sa w vle, ou granmoun. An, m just di w men kòman ye. Lè w vini ou pral plen. I mean, she acted like it at the time, but after the fact, she was acting like she wasn't impressed by it. Non, premye enpresyon se li ki, premye enpresyon se li ki enpresyon. Li pa t dakò depi avan, kounye a li gen dwa di propose li dakò. Pou ki rezon li propose la, sa li pa yon big deal? Pou l ka fouye pòch ou. L ap fouye pòch ou, wi. Antouka. So I'm like, So anyway, that weekend, we basically didn't see each other for a full week after that because I Sa di misye di apre ensidan sa ki te pase a, yo fè yon semèn yo pa tande, yo pa wè. Dude, moun sa, son moun sa, son moun ki te sipoze gen bay vag depi lontan, wi, frè. Bon, dans tous les cas, kòm se pou nèg yo, pou, I mean, Ayisyen k ap vini yo, pou n ka konprann sitiyasyon an, pou n ka konprann kòman jwèt la ye. Se pa jwèt li ye non, pou n konprann kòman sitiyasyon an ye. Paske lavi a senp. Men se lè w konn kisa w vle. Ou konn ki kote w prale, ou konn kisa w vle fè nan lavi w. Se konsa lavi a ye. Antoulèka, ann koute. Had family coming and everything. So I'm like, you know, we talking, you know, we talked about it, and I actually told her, I was like, you know, Paske misye di, yo fè yon semèn yo pa pale, kounya la, apre sa, kan yo kòmanse ap pale, pou y ap pale de sa k pase a. E kisa w ap pale, sa k pase a? Oh, kounya la, sa se, manzèl ap reprimande w pou l fè w konnen ke, yo, next time, lè l di w fè yon bagay, se sa pou, sa l di pou fè a, se li pou fè. E sa l ye, wi, bòs. Se sa moun yo rele, tankou lè w gen travay, se sa moun yo rele warning. Oh, lè w gen travay, yo rele sa, yo rele warning. Sa se, yo warn ou, sa se premye warning nan. Sa se pou misye leve pye l. I don't want to feel like I'm being, like, you know, performative, but I definitely considered how, you know, the things that you like. Sa se misye fè konnen ke li pa, sa se li konsidere ak sa dam nan renmen, ou pa konsidere sa dam nan renmen, paske sa l di w fè a pa li w fè. Ou fè pa w. Ou pa ka di w konsidere sa dam nan renmen. Paske se follower w ye, se ou k ap swiv relasyon an. Fò w tande lè yon lidè pale ansanm avèk ou. Ou konprann? Pa gen plenyen ladann, frè. Pa plenyen, wè. Lavi a byen senp, man. And try to incorporate it. You know, I thought I was being thoughtful, you know. Sa misye di a, wè, daprè li menm, li panse la, l ap fè yon travay serye. Ou pa ka fè yon travay serye, se lè yon lidè di w fè yon bagay, sa lidè a di w fè a, pa li w fè. Ou pa ka di w ap fè yon bagay serye, ki bagay serye ou t ap fè? Ou konprann? Paske sa w fè a la, sa w fè a, ou fè l nan tan pa w. Men sa yo di w fè a, e li pou fè. Si w pa fè sa yo di w pou fè a, se ke most likely, ou pa obeyi avèk direksyon, ou pa tande direksyon, ou pa tande procedures. Ou konprann? Lòske ou pa tande direksyon, ou pa tande procedures, of course, yo sipoze warn you for that. Ou konprann? I thought she would at least, you know, appreciate the effort, you know. Misye di, well, daprè li menm, li di fi a ta sipoze apresye sa k fèt la. Li pa ka apresye sa k fèt la, paske sa l di w fè a pa li w fè, frè. Ou konprann? Li di w a se, well, se like a big bouquet of roses li renmen. Sa li di w men kisa l renmen. Ou vin avèk ti bagay piti. Sa di, ou pa tande, ou pa respekte, ou pa respekte direksyon, ou pa ka swiv direksyon, ou pa respekte prensip. Ou konprann? Lòske ou pa ka swiv direksyon, ou pa ka respekte, ou pa respekte sa moun yo rele procedures. Kounye a la w ap di ke ou ta pou lapolis, sa l ba lapolis a la abitye. Sa l di w fè a pa li ou fè, ou fè pa w. Kounye a la, plen pwopriyetè a la wès. Ou yo te sipoze fire w. Ou konprann? Like, oh, that was cute, he tried. And I also mentioned too, like, Donk misye di ka daprè li menm li ta sipoze ba l kredi paske li eseye. Ou pa gen eseye. Get the shit done. Ou konprann? That what she's asking for, I'm pretty sure over time it would get better, right? Sa di misye fè konnen la, daprè li menm li panse like pi devan bagay ap pi bèl. Non men, li p ap janm pi bèl, l ap vin pi mal. Ou konprann? L ap vin pi mal. So se sa di menm, se menm nèg sa yo. Egzanp la, egzanp si yon bagay ta mal pase, moun sa ta vin nan relasyon, men la pi devan ou ta te pral di, ah well, fanm modèn se si, fanm modèn se la, fanm amerikèn se this, fanm afrikèn se that. Non. Depi nan kòmansman moun nan di w men ki jan de moun li ye. E pa gen diferans lè m ap pale fanm la, m ap pale fanm, m ap pale tout fanm nèt. An jeneral. Tout fanm nèt, an jeneral. Yo di w men ki jan de moun yo ye. Men fò w gen, fò w gen sèvo, fò w like, fò w sou men w, fò w konn prensip yo. Ou konprann? Epi sa, paske lavi a byen senp. Lè w konn kisa w vle. Fò w konn kisa w vle, fò w gen pwòp pwogram ou pou w konn kisa w vle. Pa egzanp, lè kèlkeswa moun k ap vin nan lavi w, lè moun nan pa respekte prensip yo, bye bye Nicole. Antouka, kontinye. So anyway, I'm like, hey, I want to see you again. So I Sa di misye di ka li ta renmen wè manmzèl ankò. Sa di bagay bagay mal pase, li ta renmen wè manmzèl ankò. Èske w ap respekte prensip yo? Oubyen tou èske w ap vin ak kòb la? Planned our first date as a couple at this. Yo, di misye, èske misye Lakay Story, blag and business Ayisyen. Fè pwogrè pou pèfeksyon. Lakay Story. Misye di, well, sa se premye fwa y al nan yon ti date. Tankou sa moun yo rele kopen, kopen ak kopin. Oubyen tou sa moun yo rele mennaj. Ki mennaj, frè? Ki mennaj? Kisa w rele mennaj la, frè? Bro. Ah, yon fout zoklo nan tèt li. E pa pou anyen, bòs. Non, men, pa wè, ou gen pou nou fè sa w vle. Ou wè. Se di premye fwa y ap soti kòm mennaj. Ki mennaj? Ki bò? Ah, wè, sa, wè. E sa w rele mennaj la, frè? Gade, mennaj, mennaj pou piyay, frè, mesye. Antoulèka, ann kontinye. Candle making class. I scheduled it. Sa vle di, misye bagay yo tèlman bon, misye ka, misye la, misye ale, sa moun yo rele kote yo fè ti balèn, yon klas y ale pou devè balèn. Ok, ann gade pou n wè. Ann gade kòman, ann gade kòman sitiyasyon ap fini. And, you know, everything, I thought everything was fine. You know, we go to the class, we made the candles, and then we went to Cheesecake. Paske misye ale nan klas la, yo fè ti balèn yo ansanm. Ou konprann, tout bagay te byen pase, apre sa yo fini, yo ale nan Cheesecake Factory. Restoran. Factory after that. You know, I was like, I was surprised, you know, because I actually love cheesecake and she wanted to get cheesecake. So we go there and everything's fine. And then Paske misye, y al nan restoran, y al nan cheesecake, y al manje, y al tout, pou li menm tout bagay nòmal. Can you read between the line though? Èske ou ka li liy nan, èske ou ka li sa k ap fredone nan liy nan? Sa moun yo rele frekansi k ap fredone a. Ou ka li l? Ou ka li l. Ou ka li sa k pase a. She brings up this video. I wish I forget the name of this lady. I think her name is like Visha Vash. Sa pandan se tan y ap manje a, di, manzè vin avèk yon videyo. Sa di pou l pwograme, epi se pou l di misye wè l. Men kan se bagay, men kijan pou fè yo. Ou konprann? Sa di l ap stack block. She made this video about like alignment and that like the guy that you're aligned with will just know certain things. Like he's just gonna, oh, he's not gonna be a mind reader, but he'll just know whatever he does is gonna align with, you know, your thing. And I'm like, So, misye di, gade, videyo dam nan vin avèk li a, paske menm lè fi a pa di kisa l vle, sa tout bagay nèt ta sipoze mache sou liy. Yon sèl jan tout bagay nèt ka mache sou liy, se lè ou konnen kisa w vle. Egzanp la, m sot bay 5 premye prensip yo. Egzanp la, lè w pale tout bagay mache an liy. Egzanp, ok, premye fwa ou kwaze avèk, egzanp, sa n ap gade premye fwa lè misye fèk konekte avèk fi a sou entènèt. Si misye te di sa wè l, ou ta renmen m al ba w yon vè oubyen de vè pou gade èske gen posibilite oubyen èske gen vibe. Si gen posibilite pou konvèsasyon ka kontinye. Sa se lè w bay, ou sa se li bay direksyon avèk procedures. Pou gade cooperation nan, pou gade èske repons dam nan ta sipoze bay, fè konnen ke men ki lè k ap bon pou li. Sa se sa moun yo rele cooperation. Se sa moun yo rele cooperation. So, li ta pale la, li di, well, pou gade èske fò gade si yo nan menm liy. Pou gade si moun nan si nan menm liy, fò nou pral menm kote. Lòske nou pral menm kote, kèlkeswa moun ki lidè a, ok, moun ki lidè a di kèlkeswa kote l prale a, ou menm se lòske se la ou prale tou, paske ou wè opòtinite pa w, paske ou wè benefis ou nan swiv moun ki lidè a k ap lide relasyon, ou wè benefis ou ladan l, ou kontinye mache ansanm avèk li. Men si pa gen benefis ladan l pou ou menm, ou pa fè l, ou just di, I don't think that's gonna work out. So, videyo dam nan bay misye pou misye gade a, se moun ki nan menm liy, ki nan menm frekans, ki pral menm kote. Se moun sa ou wè yo nan menm liy, nan menm frekans, ou wè yo pral menm kote? Non. I'm like, okay, that's cool and all, but I mean, we're still getting to know like each other, like in the beginning stage. Get to know, lè moun nan, ok, get to know what? Kisa w eseye bezwen konprann, kisa w bezwen konnen la, man? Tout red flag yo nèt devan w, bros. Ou still pa ka wè, man. Je w pa klere ase pou wè sa k ap fèt la. Ah, monchè. Je w pa klere ase pou wè sa k ap fèt la. Ah. So I'm like, whatever effort I made, like I definitely tried my best to, you know, include how, you know, you would have felt about it. Paske misye di, well, whatever tout efò l fè yo, la, l ap gade pou l wè kòman la, yo, pou l te ka mèt sitiyasyon an pi bon. Ou pa gen jan ou ka fè pou mèt sitiyasyon bon. Son sèl jan ou ka fè pou sitiyasyon pou mete l bon la, se kòb pou bay. Paske li pa vle w. Son sèl, lèske moun nan pa vle w, kounye a la, yo pou pran kòb nan men w. Paske lè l pran kòb nan men w la, pou ki rezon l pran kòb nan men w la, se paske e pale la, se la pale ansanm avèk ou, pou menm li pa, ou pa vo sa. Fò w ka peye pou ka, fò w ka peye plis pou l ta ba w tan ankò. Ou konprann? Se sa l vle di. Ou konprann? Lè w di w ap get to know, get to know what? Kisa w ap bezwen konprann de moun nan? Son sèl bagay ou bezwen konnen de moun nan, èske moun nan ka swiv direksyon, èske moun nan ka cooperate, èske li ka konsistan. Se sa ou bezwen konnen, ou pa bezwen konnen anyen ankò. Ou konprann? Depi moun nan pa ka, depi moun nan pa ka, li pa ka follow direksyon avèk procedures, li pa ka cooperate, li pa ka konsistan, moun sa, poukisa ou bezwen moun sa nan lavi w? Epi devan la di, non, n ap vin plenyen, la di, well, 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 fanm modèn se isi, fanm modèn se la. Figi moun nan. But anyway, long story short, she brings up this video and she's like, yeah, I don't know, like. Ase, manzè vin avèk videyo a di pou l ka training misye, ou konprann, pou l gade èske misye coachable, pou l gade misye èske misye nan liy li vle mennen misye a. Yo, she good, though, she good. She, on bon lidè, eh? On bon lidè, eh? Antouka. Bon, ou pa kò ou bezwen lidè. Antouka, kontinye. Alignment and all this stuff, like, how do you feel about that? And at this point, I'm like, okay. Paske, lè manzè vin avèk videyo a, l ap montre misye, l mande misye kisa misye panse de videyo a. Ou konprann? Paske videyo a, se ke pou manzè bezwen kore. Li bezwen kore sa l vle di a. Paske li gentan konnen la, yo. Antouka. I don't know where she's going with this. Paske misye fè konnen la, li pa konn kote manzè ba la videyo sa. Then she brings up an example about like a ring. She's like, well, if I'm aligned with somebody and I tell him I like this ring, he shouldn't ask me why. And I'm like, Gade, gade, manzè di fè konnen ke, si l nan menm liy avèk on nèg, kan li wè on sa moun yo rele on bag, li vle achte l, nèg la ta sipoze achte bag la pou li, san l pa menm bezwen mande l pou ki rezon. M pa t pale w, m pa t pale w, sa m te di w, m pa t di w se like, yo, se, oh, antouka. Pa jije w, cheri, fè sa w vle. Okay, fine. You know, I kind of see what you're saying because, you know, asking why in that moment could be a buzzkill. Paske misye di ka, daprè li menm ka, misye aksepte sa dam nan di, dam nan di, li di dam nan ka, well, si dam nan bezwen on bag, li di ka, well, sa l vle, ka la, si dam, li oblije mande pou ki rezon. E mwa, mas. Antouka, ann kontinye. But I'm like, maybe he's asking why to figure out like the story behind why you like this particular ring. Paske misye kan la, misye di ka, well, kesyon l ap poze, lè moun nan ka mande pou ki rezon, se paske ben konnen rezon, pou ki rezon moun nan vle bag sa, bag sa vle, pou ki istwa l gen dèyè l. And she's like, no, why, like, you know what I mean? Anyway. Paske manmzèl fache, manmzèl di ka, well, pou ki rezon, well, Ou wè, nou konn kòman bagay yo. Se pa kòman bagay yo, nou konn kòman. Lè moun nan pa vle w, paske, ou wè. L ap ouvè zèl li. Ou wè. Piyan pan, piyan pan, pan, piyan pan. Kanon bale wouze. Long story short, later that evening, you know, I tell her I made it home. Paske la, misye di, nan apre sa, lè konvèsasyon fin fini, epi yo fin manje, apre sa, ti konvèsasyon fini, l di, li ekri dam nan fè konn dam nan rive lakay li, dam nan genlè pa menm reponn menm. And basically the next day, I get a text message saying, oh yeah, this is not gonna work. She pretty much breaks up with me, right? Wè. Kounya la, wè, lè misye rive lakay li, kounya la, yo, dam nan voye yon mesaj ba li, fè konnen ke li p ap ka travay, bagay sa yo. Ou konprann, sitiyasyon p ap ka travay, misye di ka, daprè li menm, dam nan break up ansanm avèk li. He didn't want you anyway, fool. Ou konprann, mwen pa t vle w menm. Depi nan kòmansman m pa t vle w, bòs. Sèl bagay ki t ap fèt, li t ap eseye pou l wè kòman li ka leve yon ti mago nan men w. Se sa l te dèyè fè. E pa anyen ankò. Li te dèyè pran yon ti kòb nan men w, ou konprann, se sa l te dèyè fè. Pa tout woule l ap woule kò l la, wè l ap mande an fransè, bagay sa yo. Non. Li te bezwen leve yon mago kòb nan men w, apre sa pou l te bloke w. Lè l wè l p ap ka, lè l wè jan l bezwen manipile w, l p ap ka manipile w jan l bezwen manipile w la. Ou konprann? Hey, she cut the loss. E pa anyen ankò, non, bòs. Ki plen. And I'm just so dumbfounded by the whole experience. Like, What? Misye di alè, daprè li menm la, li pa wè, li pa wè sa k ap fèt la, li pa wè kòman sitiyasyon an rive jiske la. Are you serious, frè? Ou serye sa w di a? Ou serye? Sa frape men nan tèt misye. Ou serye sa w di a? Antoulèka. Se konsa, se konsa w wè l, frè m. Pi devan, w a wè l. Wow, like you could really go out of your way to do something and still not be appreciated for it. Paske misye fè konnen ke ou still ka, ou ka kite chemen w pou w fè yon bagay pou yon moun, moun nan still pa apresye l. Èske se sa moun nan te dwe fè? M pa konprann. Se pa m ka konprann, men èske moun nan, ou fè yon bagay a pwòp a ou menm. Men si moun nan di w, ok, moun nan di w, men sa, men sa l di pou fè. Li di aprè l, hey, men sa m, èske w ka fè sa mwen, fè sa mwen, fè sa mwen. Sa moun nan dwe fè pou li a, pa li w fè pou li, kounye a lè w vini ou fè pa w. Aprè sa, kounye a lè w vini ka vle moun nan apresye avèk sa w fè a. Non, se pa sa l te di w fè. Sa l di w fè a, se sa l te vle pou fè. Se sa l vle pou fè. Èske ou pa fè l? Kounye a la, aprè sa, ou bezwen pou yo apresye sa? Non, men, lè yon lidè pale, se swiv w ap swiv, ou fè sa lidè a di pou fè a. Ou pa fè pa w. Ou konprann? Ou pa fè pa w, e nou pa poze kesyon. Ou fè sa pou l fè a, apre ou fin fè l, kounye a w la ka poze kesyon. A, jan w te di m fè l la, m fè l jan w te di m fè l la, wi. Men m just gen de twa ti kesyon m ta renmen poze de li. Kounye a w ka poze kesyon. Men, lèske moun nan di, lèske lidè a di men sa pou fè, men sa pou fè, ou pa poze kesyon lè lidè a di fè yon bagay. Ou fè l, apre ou fin fè l, kounye a w ka poze kesyon si w vle. Ou konprann? Paske pa tout bagay nèt, paske pou lidè a chita l ap eksplike w tout bagay, non. Lèske l di w fè yon bagay, li di w fè yon bagay. That's it. Si w vle fè l, ou fè l, ou pa vle fè l tou, etire kò w la, ba yon lòt moun pase, ba yon lòt moun plas la, ba yon lòt moun pase. Pa kanpe nan pòt la. Pòt la se ouvè soti li ye. Antre, oubyen tou soti. Pa kanpe nan mitan pòt la. Se konsa l ye. Ou konprann? Sa di, daprè ou menm la, kisa w panse sa ki rive misye la? Non, men, antoulèka, misye pa respekte prensip yo. Ou wè, sa di, ou wè tout prensip, 5 ti prensip yo, misye pa respekte. Youn nan ti 5 prensip yo, misye pa respekte. E pou ou tande moun nan ka rive nan mennaj. Paske pou moun nan ta mennaj, l ap pran 9 a 13 prensip pou moun nan mennaj. Ou konprann, li pran 12 a, li pran 12 a 18 mwa. Sa m ap pale avè nèg ki nan 20 pousan ki anlè yo, se konsa yo fè l. Ou menm la, yo, si w vle al nan 20 pousan, se konsa l ye. Si w pa vle fè l tou, e ou menm. Pa bliye, yo, si w bezwen la ka konsiltasyon, nou ka ba w konsiltasyon, wi, but n ap travay sou sa pou nou wè si la, èske l nouvo l. Ou konprann? Paske gen se de moun la, yo, paske gen se de moun travay l ap mande pou fèt la, gen se de moun ki p ap fè l. Ou konprann? Paske nou pa vle, paske pou w peye pou yon konsiltasyon, lòske w peye pou yon konsiltasyon, sa vle di travay nou, sa vle di men di w men sa pou fè, men sa pou fè. Si w pa vle fè li, èske, ah, ti kòb la, sa l fè pou nou, bòs. Ti kòb la p ap fè anyen pou nou. Paske nou bezwen rezilta. E pa kòb la ki enpòtan, se rezilta ki enpòtan. Ou konprann? Men, n ap panse pou nou wè se èske nou vo l. Ou konprann? Antoulèka, non pa mwen se Lojik la ka Expo Chemen Antreprenè Solisyon Pwoblèm. Ou t ap gade misye ki t ap eksplike sitiyasyon li nan Atlanta, l ap bay istwa l. Kòman bagay mal pase nan Atlanta. Gason, amen. Gason ap plen, fanm ap plen nan Atlanta. Sa k gen nan Atlanta? Nou konprann? Sa vle di n ap gade gason k ap pale la, misye k ap pale k al nan yon date, ou gade wè, ou gentan wè, misye pa konnen, li pa gen pyès prensip, li pa gen pyès pwogram. Se sa k fè dam yo ap plenyen. Men gen seri de dam k ap plenyen de gason, yo di gason yo, m pa konn kisa yo te pale de gason yo, antoulèka. Maybe lè n kwaze yon videyo kote fanm Atlanta ap pale kijan de gason Atlanta ye, maybe nou ka fè yon lòt videyo pou n eksplike sa k ap pase nan Atlanta. But nan moman kounye a, sa n ka di nou, kèlkeswa gason an, gason oubyen kèlkeswa moun nan, nan yon relasyon gen 9 a 13 prensip, m ap ba w 5 premye prensip yo. Nan relasyon fò w konnen kiyès ki follower nan swa, kiyès ki leader, kiyès ki follower. Dezyèm bagay fò w gade èske moun nan ka swiv direksyon avèk procedures. Twazyèm bagay fò w gade moun èske moun nan ka cooperate ansanm avèk ou. Ok? Katriyèm bagay fò w gade èske moun nan ka konsistan ansanm avèk ou. Ok? Fò w gade èske moun nan ka konsistan. Senkyèm bagay fò w gade anvan moun nan pou moun nan ta kalifye pou l ta jwenn yon ti men sòl. Pou l kalifye pou l ta jwenn yon ti men sòl nan men w, fò l respekte prensip sa yo. Sa moun yo rele prensip oubyen sa moun yo rele pwogram yo. Fò l ka moun nan ka respekte sa yo. Si moun nan pa respekte sa yo, otomatikman moun sa pa kalifye pou l ta jwenn yon ti men sòl nan men w. Ok? Si w respekte prensip sa yo. Konprann? Ou ajiste mantalite w chak jou. Paske ou ajiste mantalite w, which is ki ka sèvi w pi devan. Men pa bliye lè w ajiste mantalite w ki ka sèvi w, ap gen plen, ap gen fristrasyon. Ok? And ap gen fache, ap gen boude nan sèk, nan sèk ou ap gen, ap gen. Lòske w ap travay sou tèt ou, ap gen fache, ap gen boude nan sèk ou a. Si gen fache, si gen boude, w a di yo sa Kasayòl te di bèf la. Lavi sa se lavi pa w li ye. Fè sa k ap bon pou ou nan tèm ou. Pa okipe sosyete a. Paske sosyete a ap itilize w tankou sa moun yo rele dlo sal, y ap itilize w tankou lak sa moun yo rele, sosyete a ap itilize w pou yo fè bezwen pèsonèl yo. Yo gen pwòp ajenda yo pou gen pou pèsonèl yo. Men kèlkeswa sa w ap fè a, ajiste may ou, li ka sèvi w pi devan, lòske may ou ka, lòske li ka sèvi w, men pa bliye like, lè w ap eseye enpwouve tèt ou oubyen eseye like ajiste mantalite w, ap gen fache nan sèk ou, ap gen boude. Guess what? W a di sa Kasayòl te di bèf la. Non pa mwen se Lojik la ka Expo Chemen Antreprenè Solisyon Pwoblèm. Hey, n ap bon nou bon enfòmasyon an. Aprann, aplike, w ap jwenn rezilta w vle a. Men si w pa vle tou, ou granmoun ou fè sa w vle. Ou si w vle ta, si w ta vle gen plis enfòmasyon, ou ta vle gen plis klarifikasyon sou yon seri de bagay, m panse la, n ap travay sou sa pou nou wè kòman nou ka fè sa moun yo rele, nou ka gen yon konsiltasyon, kote ou ka vin pran, ou konprann, vin pran bèt, ou konprann, vin pran kèk ti klarifikasyon ou bezwen, paske gen yon seri de klarifikasyon pèsonèl ou ka gen bezwen, ou se ta ki pa vle, ou pa ta vle pou l sou entènèt la, nou ka ede w nan sans sa. Pa bliye, non pa mwen se Lojik la ka Expo Chemen Antreprenè Solisyon Pwoblèm. Yo! Yon lòt lè wi la. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. Ba yo sèvis, fè pwogrè!